Kijan yo wè burnout? Ki enpresyon yo oubyen mit yo ta genyen? Bon, premyè choz, yon antreprenè, nan ide moun yo, nan tèt pa moun yo, se yon moun ki toujou tòf, ki toujou solid, ki pa janm febli, ki pa gen dwa a lerè, ki pa gen dwa a lechèk. E donk, akoz de sa, li vin fè ke antreprenè lan ki nan yon sitiyasyon konsa, li pè eksprime tèt li. E yon lòt erè tou, se ke trè souvan, nou konfonn sakrifis avèk destriksyon. Men nan tèt pa moun yo, li panse ke detwi tèt mwen, o depan de sante m, pou m bati yon antrepriz, se la bòn choz a fè. Anfèt, se fo. Kijan nou ka di ke gen yon siy ki di, ok, la, ou pral sou yon pant danjerez? Sa se yon trè bèl kesyon. Donk, pèt de motivasyon, se youn. Mank denèji, yon fatig, menm lè w dòmi, ou pa ka rekipere, yon angwas, ou anksye, ou iritab tou. Donk, tout sa se de siy. Ki konsèy ou ta ba yo? Ki abitid petèt ke yo ta sipoze pran pou yo kòmanse, menm si yo poko ka rive nan yon vi ki konplètman, m te ka di. Trè byen. Ann mete l de fason trè senp. Définir, aprann, faire. Yo chak adapte selon kliyan an, selon nivo li touche, wi, selon biznis ou genyen, selon. Hello, byenvini nan nevyèm epizòd Pod Kle. E mwen kontan pou mwen la jodi a, mwen se Melissa Jeanty, mwen se fondatris Kayasa, la Maison de la Création. Men jodi a, mwen pi kontan paske non sèlman nou gen yon envite ki vrèman espesyal, nou gen yon konvèsasyon tou e yon sijè ki vrèman espesyal. Jodi a nou gen avèk nou yon envite, m poko ap di ki jan l rele. Li se yon medsen jinekològ obstetrisyen e youn nan pyonye nan kesyon tretman enfètilite ann Ayiti. Li se yon medsen, men tou li se yon antreprenè. Li fonde ansanm avèk madanm li, Mind Body Haiti ak Jardin de Théo. Envite sa, se yon mizisyen tou, se yon life coach, men sitou se yon sitwayen ki renmen peyi li. Donk, mwen kontan jodi a pou nou akeyi Doktè Thierry Laplanche avèk nou. Bonjou, doktè, kijan w ye? Mèsi, Melissa. Bonjou, mèsi pou bèl prezantasyon sa a ke w fè de mwen. E m vrèman trè kontan pou m sou platfòm sa a, pou m pale sou podcast sa a. E n ap vrèman felisite Kle ki vrèman vin avèk bèl inisyativ sa a e sitou ki chwazi de host osi enteresan ke Melissa. N ap di yo ki sijè? O sètènman. Ok. Jodi a, nou gen pou n pale de burnout. Burnout sitou pou antreprenè. Donk, anvan nou rantre nan sijè a, m ta renmen, alò mwen fè entwodiksyon se vre, men m ta renmen konnen plis sou travay ou, sou pwojè antrepreneryal e ot ke w genyen. Pale nou plis, di nou plis. Trè byen. Alò, ou sot prezante l, e mwen son, sa m ap ajoute dabò nan prezantasyon an, se ke m son, e mwen marye e m gen 2 bèl timoun. E jan w di an, m son Ayisyen, m son Ayisyen ki renmen peyi l anpil. E m etidye medsin ann Ayiti, Faculté de Médecine de l'Université d'État d'Haïti. Epi answit, apre sa, m fè yon espesyalizasyon nan plizyè peyi. Nou t ap pale de sa, Ozetazini, o Kanada, an Frans e an End. Ou te di m ke w t al an End tou, ou te renmen eksperyans lan. E se yon kote ke m aprann anpil. E mwen fè yon sou-espesyalizasyon an tretman d'infertilité, fécondation in vitro. E mwen fè yon lòt sou-espesyalizasyon an sa yo rele medsin fonksyonèl, medsin entegrativ olistik. E mwen son antreprenè an seri. Mwen renmen bati plizyè antrepriz. E dènye antrepriz ke m bati resamman, se Mind Body Haiti, ki son sant de bien-être, kote nou ofri des soins de médecine esthétique, des soins de médecine intégrative, e osi nou fokis anpil sou lonjevite, lonjevite anti-age. E mwen gen yon lòt antrepriz ki son antrepriz d'agriculture urbaine ke yo rele Jardin Théo, ki son antrepriz a karaktè antrepreneurya sosyal. Epi m son mizisyen tou. Sa se youn nan pasyon m ki pèmèt jisteman ke nou pa rantre lan, nou pa tonbe lan e sijè ke nou pral pale ki se burnout entrepreneurial. M renmen sa. Donk, kòm ou pale de burnout, èske ou ka ban nou yon definisyon de kisa l ye? Petèt, èske ou fè eksperyans lan tou pèsonèlman oubyen èske gen pasyan oubyen gen de moun ou kwaze ki fè eksperyans lan? M vrèman renmen sijè sa paske se petèt youn nan premye fwa ke m wè ke gon podcast k ap fèt sur burnout entrepreneurial. E yo pale anpil de depresyon, yo pale de burnout, men konbinezon sa, m panse ke mwen ka pale de li pou plizyè rezon. La premyè rezon se paske m son medsen. E mwen kotwaye, mwen resevwa anpil moun ki nan faz de burnout e pafwa de depresyon. Dezyèm rezon, se paske doktè yo, an jeneral, yo pa pran, yo pran swen moun, men yo pa pran swen tèt yo, e yo konn rive nan faz burnout san ke yo pa menm reyalize sa. E twazyèm rezon, se paske difèt ke m se yon antreprenè tou, mwen konn sa sa vle di yon burnout antrepreneryal, mwen wè moun ki genyen l, e m konn rekonèt sin yo pou ke jisteman m pa rive ladan l. Donk, definisyon yon burnout, an jeneral, se lefèt ke se yon eta, se yon eta de fatig emosyonèl, fizik, mantal, e ki manifeste sitou apre yon long peryòd de strès e ki ka tou rive ke l nan faz de, li gen de siy klinik, li gen de, ki pratikman vin yon maladi sou ou apati de sa. Ok? Ok. E premye siy ke w ka wè an jeneral, m ka di se yon fatig ekstrèm. E moun nan jis pa konprann li, li fatige, menm lè l fin dòmi anpil, li pa anfòm, li pèdi motivasyon l, li pèdi enèji l, e li pèdi sans de vi l tou, li pèdi pen, sitou si se yon antreprenè, li konn poukisa li bati biznis lan, epi li jis pa anvi fè l, li pa jwenn plezi ladan l tou, li bliye sans de misyon l, li sa yo bliye meaning li. Epi, e li ka rive tou nan yon faz ke l gen de siy fizik. Sa vle di ke moun nan kounye a, li gen anksyete, li gen palpitasyon, e li pa dòmi byen, e li gen pwoblèm dereksyon, li gen pwoblèm libido, donk li vin aji sou li fizikman, li gen pwoblèm asid, donk burnout lan kite faz sèlman emosyonèl, mantal, e li antre nan fizik lan tou an se moman. Èske li diferan si se yon antreprenè oubyen si se yon anplwaye oubyen burnout rive sou tout moun? Burnout rive sou tout moun. Burnout rive sou tout moun. E antreprenè lan li gen de karakteristik patikilyè. E si m ap di antreprenè ayisyen ankò plis. Men burnout tout moun ka fè l. Anfèt burnout lan ou pran l, ou li rive w tout lè fwa ke ou pa pran swen de tèt ou. Epi strès ap akimile tout tan. E strès egi vin yon strès kwonik epi ki vin ba ou l. Men antreprenè lan, antreprenè lan ap jere anpil bagay. Li gen vi familyal li, li gen vi pwofesyonèl li, li gen yon pakèt anplwaye ki sou kont li. E si n ap di antreprenè an Ayiti, ou toujou ap jere yon seri de bagay, w ap fè eksperyans lan kounye a. Oh wi. E pral gen pwoblèm gaz, fò achte gaz, stoke gaz an plis. Ou toujou on, ou toujou, se sa. Donk ou lan faz ijans, ijans, ijans tout tan. E pafwa l anpeche w kreye, l anpeche w fè sa w renmen an, paske ou jis ap pase de gestion d'urgence à l'autre. Men tout moun ka gen l. Gen sa yo rele burnout parental tou, sa vle di ke ou fin fè yon timoun, ou fin fè 2 timoun, oubyen ou gen 2 jimo, 2 marasa an menm tan, epi ou jis pa gen tan pou tèt ou, li ka ba w yon burnout. M ta renmen, ou konnen mwen menm m se yon moun ki renmen solisyon, men anvan nou rantre nan solisyon, m vle konprann burnout plis, m vle konprann kijan li aji sou nou, m vle konprann. Donk, men ann gade kòmsi peyi a an swa, kijan w panse oubyen kijan w wè moun yo wè fatig mantal sa a avèk fizik? Kijan yo wè burnout? Ki enpresyon yo oubyen mit yo ta genyen de li? E anfèt, m renmen sijè a paske yo mete, se burnout entrepreneurial, un tabou. E se vrè se yon tabou paske yo pa pale de li. Yo pa pale de li pou plizyè rezon. Premyè choz, yon antreprenè, lan ide moun yo, lan tèt pa moun yo, se yon moun ki toujou tòf, ki toujou solid, ki pa janm febli, ki pa gen dwa a lerè, ki pa gen dwa a lechèk. E donk, akoz de sa, li vin fè ke ou, antreprenè lan, ki nan yon sitiyasyon konsa, li pè eksprime tèt li. Paske yo konsidere l tankou yon zòn, tankou yon siy de feblès. Yon siy de feblès pou moun, yon siy de feblès pou anplwaye. E li gen dwa tou, nan tèt pa l, li panse ke si li eksprime l, e an plis de yon siy de feblès, li fè moun yo pèdi konfyans nan tèt li. Ann di ke se yon gwoup denvestisè, eksetera, ke, ah, moun yo ap pè envesti avèk antreprenè an paske li nan yon faz de burnout. E yon lòt erè tou, se ke trè souvan, nou konfonn sakrifis avèk destriksyon. Sa vle di ke se si ke sitou lè w ap bati, ou gen de peryòd de sakrifis ke w fè, eksetera. Men nan tèt pa moun yo, li panse ke detwi tèt mwen o depan de tèt pa m, o depan de sante m, pou m bati yon antrepriz, se la bonne chose à faire. An fèt, se fo. Donk, gen yon diferans ant sakrifis e destriksyon. Ou gen dwa sakrifye tèt ou pou yon ti tan, paske ou gen yon objektif, yon rèv ke w vle atenn, men se pa la destriksyon. Donk, an jeneral, moun yo pè pale de sa, yo pè eksprime tèt yo, e m ta ka menm di w ke ni fi, ni gason gen challenge sa a. Fi gen challenge sa a, paske nou nan yon sosyete ki kanmenm, jiska prezan, trè machis. Donk, fi an gen pou l pwouve de fwa plis ke se li ki kapab, ke li pa gen dwa a lerè, eksetera. Gason sou tèt pa l, li gen gwo presyon tou, paske m kwè ke sèl kote ke aksepte ke gason kriye, se nan match foutbòl. Lè l genyen, oubyen lè l rate yon penalite, li pèdi, yo aksepte l, lè sa yo p ap di se yon ti kriye. Men dans le cas contraire, yo pa aksepte l. Or, le burn-out, il faut pouvoir en parler, se yon bagay ke tout moun ka rive. Li ka rive tout moun. Ou pale de sakrifis e destriksyon. E ede m konprann plis, kòmsi ki kote sakrifis rive epi ki kote destriksyon kòmanse. Èske l diferan, pa egzanp, èske l ap diferan pa rapò avèk sik biznis lan? Èske l ap diferan pa rapò avèk moun nan oubyen tanperaman moun nan? Egzakteman, ou bay repons lan. Li pa, ou pa gen yon lin byen trase. La sèl choz, mwen kwè lan sa yo rele yon vi balanse, ok? Men m pa kwè ke vi w ka balanse tout lè, tout peryòd nan vi w, ok? Paske gen de peryòd ke ou vle achieve yon bagay, ou vle atenn yon bagay, donk fò gen yon dezekilib nòmal. Li nòmal, sinon ou jis w ap rilaks. Donk presyon an bon kèlke pa. Men tout lè fwa ke w rive nan yon sitiyasyon ke de fason regilyè, repete, li afekte sante w, li afekte byennèt ou, byennèt mantal, fizik e emosyonèl, se ke se pa la bòn vwa. Ou pral pase yon egzamen, se nòmal ke ou strese. Se nòmal ke w pase de twa nwit. Se nòmal ke w gen de twa sèn. Men si w fè tout vi w w ap pase konsa, li pral gen de zefè negatif sou sante w. Pa egzanp, nou toujou nan sante piblik, etsetera, toujou gen lè siy detèminan. Kijan nou ka di ke gen yon siy ki di, ok, la, ou pral sou yon pant danjerez? Sa se yon trè bèl kesyon. Yon trè bèl kesyon. E m panse ke youn nan premye siy yo, se pèt de motivasyon pou sa w ap fè a. Yon seri de bagay ke w renmen fè, ou renmen leve le maten bonè ou pral travay, ou jis pa konprann poukisa. Ou pa rejwenn sans, e li ka menm fè w doute de tèt ou. Paske trè souvan, antrepriz lan se ou menm, antrepriz lan se ou ki pèsonalite anvan. E kèlke pa w ap ou panse ke ou pa bay biznis lan ase. Anfèt, se pa, ou panse ke w yon ti jan neglije biznis lan, men se le kontrè, se paske ou tèlman bay biznis lan, ou depan de ou menm ke w rive lan faz sa. Donk, pèt de motivasyon se youn, mank denèji, fatig, menm lè w dòmi, ou pa ka rekipere, ou angwas, ou anksye, ou iritab tou. W ap reyalize ke w ap fè kòlè pi souvan, ke gon seri de bagay ki fatige w alò ke avan w te konn jere diferaman. Donk tout sa se de siy. E jan w di an, burnout lan se pa yon bagay ki ou dòmi ou leve ou gen burnout. Se yon bagay ki antre tou piti e se pou sa l danjere. Paske tou piti de fason ensidyez. Li kòmanse jiskaske biw. Egzakteman. Li pran tout lavi w. Ok. Kounye a, ou pale de yon lòt bagay tou, ou pale de kesyon le fèt ke antreprenè, le fèt ke gen yon seri de responsabilite, li difisil pou pale de sa. Ke se swa avèk envestisè, lòt moun, etsetera, menm ekip. M ka di ke gen anpil bagay si m ap travèse yo, gen de, an menm tan, m vle kapab pataje avèk ekip mwen, an menm tan tou, fò m ka konnen ki lè pou m menaje yo, paske m responsab avni yo, travay yo, etsetera. Donk, m pa ka dump, jan yo di a, lage tout bagay sou yo. Men an menm tan tou, li bon pou m eksprime l oubyen pou m fè resòti sa k ap trakase m yo. Donk, bon, nou te ka di nou rantre yon pe nan solisyon oubyen ki jan w wè sa pa rapò avèk yon antreprenè, ki, m te ka di ki wout yo ka fè pou yo eksprime yo, eksprime sa k ap trakase yo, san ke an menm tan yo pa kraze biznis lan nan pwosesis la. Sètènman, sètènman. M panse ke yo pa, antreprenè lan sipoze gen yon atitid ki diferan an fonksyon de si l avèk anplwaye l, si l avèk asosye l, ou si l avèk mentò li, si l genyen. E vizavi dè anplwaye, m panse youn nan bagay ki enpòtan se la delegasyon. Antreprenè toujou gen tandans. Di sa pi fò, di sa pi fò pou moun yo, paske. Delegasyon. E m konnen gen anpil moun ki pa renmen delege. Mwen gen yon mentò mwen ki rele Orrin Woodward, ki se yon antreprenè a siksè, yon Ameriken. Misye te toujou di m, trust but verify. Sa vle di ke ou fè moun nan konfyans, ou delege, men ou toujou gen yon zye, ou toujou ap verifye. E delege pa vle di ke ou p ap fè l, delege pa vle di ke ou p ap swiv li. La sèl choz, e li enpòtan ke ou pa gen tout bagay sou ou, non sèlman pou pa burn out, pou pa gen twòp aktivite, men tou pou ka gen plis tan pou fè yon seri de bagay ke ou menm sèl ki ka fè. Sa m vle di pa la, vizyon antrepriz ou, jesyon, pa jesyon, ann di ke la vizyon a lon tèm, gon seri de bagay se ou menm sèl ki ka gen yo. Men gon seri de bagay dan le day to day, lòt moun ka fè l, e petèt menm pi byen ke ou. Donk, fò te libere pa rapò a sa. Lòt atitid m panse ke fò w genyen, se ke, bon, fò w konnen ke ou se yon moun avèk sè limit, avèk ses faiblesses. Donk, il faut que ou amenaje lan vi w, lan jounen w, lan semèn nan, on seri de tan pou ou. E trè souvan, antreprenè lan panse ke se travay, travay, travay san rete k ap fè w jwenn rezilta. Anfèt, a la long, w ap pèdi lan pwodiktivite w, w ap pèdi lan punch ou, w ap pèdi lan fòs de frap ou, eksetera. Donk, fò w amenaje lan semèn nan, lan jounen an, on ti tan ke w rilaks, ou pa panse anyen, ke se swa meditasyon, ke se swa mizik w ap tande, ou fè yon bagay ki enpòtan pou ou. E egzèsis fizik, se youn nan bagay ke m ap rekòmande enòmeman, fè spò, pou plizyè rezon. E se lan peryòd sa ke ou ka pase raj ou, se lan peryòd sa ke ou libere yon seri de òmòn, andòfin, ositosin ki pral relakse w tou pa rapò a sa, k ap pèmèt ou wè pi klè. E jan w manje an enpòtan tou. Ok, si w gen yon alimantasyon, w ap pran anpil sik, e ou fimen, w ap pran alkòl, tout sa yo pral afekte pèfòmans ou. E sipleman, yon seri de sipleman ki ekstrèmman enpòtan pa rapò a sa. E nou p ap antre nan tout detay, natirèlman, nou ka di sa. E youn nan bagay ki rive tou, se pwokrastinasyon. An jeneral, se youn nan siy tou ke ou pral gen, lè w pral fè yon burnout, sa vle di ke ou gen tandans remèt a demen, remèt a demen, remèt a demen, e anfèt, ou vin wè ke tout tach pou fè yo, yo anpile, yo konpile. Donk la ankò, yon bòn jesyon de tan, se youn nan bagay ki pral evite w rive nan burnout. Ok? E planifye, priyorize, met, e gon diferans e ki ant sa ki ijan e enpòtan. E trè souvan nou gen tandans fè lè tach ijan, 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 e poutan se petèt pa tach ijan la ki pral mennen antrepriz lan kote w vle, se tach enpòtan yo. Natirèlman, ijans lan vin devan, fò w aprann jere l. On lòt sekrè ke m ta bay ankò pa rapò a sa, se savoir dire non. Savoir dire non. An Ayiti, wi. Savoir dire non. Kèlkeswa kote w ye. Alò, rezon ki fè m di an Ayiti, nou pral pale de sa, se paske an jeneral nou gen nan kilti nou kòmsi depi yon moun di non, sa vle di ke moun nan ap ba w move jan, oubyen moun nan pa. Wi, malerezman, yo edike n konsa. E se son sous, sa, dire oui à tout le monde, se yon mwayen si pou w echwe. Donk, fò w konn di non, e fò w konn di non a de bonnes opportunités tou. Ou gen dwa gen yon bèl opòtinite, men ou wè ke se pa la bonne opportunité pour le moment. Fokis ou pou le moment, se sa. Donk, se youn nan sekrè. Ou wè, gon konsèp ki enpòtan, ke sa se yon bagay ke m li nan yon liv de Michael Gerber, ki rele The E-Myth. Li pale w de twa pèsonalite de l'entrepreneur. E chak antreprenè gen plizoumwen twa pèsonalite sa lakay li. Premyè pèsonalite, se sa yo rele, se le technicien. Sa vle di, se li ki konn metye bagay lan. Ok, m ap pran egzanp pou mwen, se le medsen. Pou yon lòt moun, se mekanisyen an. Pou yon lòt moun, se atis lan, ki konn penn, ki konn jwe mizik, eksetera. Donk, se teknisyen an. Teknisyen an, sousi l, se ke fò travay la byen fèt. Ok, se kalite, se li ki motè bagay lan, donk se sa. Se li, san li, biznis lan pa ka fèt, paske se li gen, alò, pa tout biznis, men m ap pale de yon tip d'entrepreneur. Men, se li menm tou ki konn rive ke l tiye biznis lan, li etoufe biznis lan. Ok? Dezyèm pèsonalite an, se sa yo rele le gestionnaire. Gestionnaire lan, se wòl li, se sistematize, se met bagay yo an òd, se met des structures en place, ke bagay yo ka fèt san li, etsetera. E twazyèm pèsonalite, se le visionnaire. Ok? Le visionnaire, se li ki wè le futur, se li ki wè men kijan biznis lan ka ye, etsetera. E trè souvan, ou gen pou balanse twa pèsonalite sa yo. E erè anpil moun fè, se ke yo jis fokis sur le technicien, le technicien, epi yo vin sibmèje pa lòt tach de jesyon ke yo pa konn delege, yo pa konn fè l, yo pa konn sistèm an plas, e yo pa gen tan pou yo nouri l'entrepreneur, le visionnaire qui est en toi, pa rapò a sa. Se yon bèl bagay ou di la, paske pandan w ap pale de twa pèsonalite yo, m gentan ap wè tèt mwen, waw, se vrè, paske mwen, mwen kòmanse karyè sa antanke, nan aspè teknik la, m kòmanse antanke freelance, fotograf, videograf, designer, kounye a, rantre nan delege, kreye sistèm, se yon lòt bagay, ki fè ke, e se sa k fè lè w t ap pale de delege a, li vrèman enteresan, paske gen de tach w ap delege, men an menm tan, aspè teknik la, ou vle jere. E ou ta byen renmen ka peye yon manager pou fè l, etsetera, men o depa, ou petèt pa gen fon pou fè l, donk ou oblije fè yon pakèt tach antank antreprenè. Wi. E donk, e pèsonalite jesyonè lan, ou oblije, se pèsonalite teknik lan, teknisyen an, epi pèsonalite vivan an, fò w kite espas pou li tou. Egzakteman. E li pa fasil. Kijan ou menm, paske ou gen anpil bagay w ap jere, ann klè sou sa. Donk kijan, premyèman medsen, deja se yon karyè ki ki anpil, ki mande anpil, sitou yon medsen ki kè pou pasyan, l ap toujou bay le meilleur de lui-même, et cetera. Donk sa pran deja yon pàn tan. Kounye a, entrepreneur, mizisyen, coach, life coach. Ou gen anpil bagay ke w ap jere, fanmi. Donk, m pa pral di kijan w balanse, petèt ou ka, m te ka di korije sa oubyen mo an, men kijan w rive jere tout aspè sa yo, e èske te gen yon tan nan lavi w kote ke, oubyen yon sezon kote ke ou te eksperimante burnout, epi ou tire de leson, epi ou kreye de, m te ka di sistèm pou ke sa pa ka rive. Se yon bèl kesyon, e m renmen tèm sa, sezon. An fèt, lavi m, c'est une période, c'est une succession de plusieurs saisons. E gen de sezon pou kouri, gen de sezon pou ralanti, e se vrè, se konsa m wè l. E mwen gen yon konsèp nan lavi, e ke yo rele la roue de la vie. Ok, se kòmsi ou gen yon wou, e lan wou an gen 8 F. M espere m ap sonje tout 8 F yo, men w ap konprann de twa. Youn nan premye F pou mwen se faith, lafwa. Sa vle di ke m gen yon tan pou pati espirityèl. M pa kwè ke m se yon èt inikman materyèl, mwen kwè pwofondeman ke m gen yon dimansyon espirityèl. Donk mwen nouri l. Dezyèm F se family. Fanmi se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou mwen. Yon twazyèm F se friends, zanmi. Donk, kote sosyal lan ekstrèmman enpòtan. Yo reyalize ke gen anpil moun ki, petèt des entrepreneurs k ap fonse fonse, men ki pa janm gen tan pou sosyalite, pou zanmi, yo gen plis tandans fè burnout. Yon lòt F se finans. Finans lan ekstrèmman enpòtan e fò n pa pè di l. Ou pa materyalis paske w bezwen fè lajan. Ou pa bezwen lajan jis pou lajan. Ou bezwen lajan pou reyalize rèv ou. Donk li enpòtan ke w balanse F finans lan. E gen yon lòt F ki se fitness. Fizik lan ekstrèmman enpòtan, m travay sou li. Yon lòt F se following, sa vle di ke ki enpak mwen sou sosyete an, ki nivo de leadership ke m ap egzèse, ki meaning, ki angajman m nan sosyete. Donk, tout sa yo fè ke ou p ap janm gen yon wou egzakteman a 100%, men youn nan ti egzamen, youn nan ti tès m ankouraje yon moun fè, bay tèt ou yon nòt de 1 a 10, ou de 0 a 10, sou chak nan aspè sa yo. E sa ap pèmèt ou reflechi e travay mwa aprè mwa, semèn aprè semèn, sou kisa pou w aksantye plis. E se sa m fè. E li pa janm pafè, m toujou gen challenge, men se youn nan bagay ke m fè regilyèman. Yon bagay ke m renmen fè tou, regilyèman, m poze tèt mwen kesyon, pa egzanp, aprè yon semèn, m poze tèt mwen 3 kesyon sa yo. Kisa m te fè nan semèn nan ki te drene m? Kisa m pa t renmen? Ok, li se yon entwospeksyon ke m wè ke, waw, sa se yon seri de bagay ki vrèman ka fè m rive nan burnout. Dezyèm kesyon, kisa k te nouri m? Kisa k te ban m drive? Kisa k te fè m pi kontan? Èske se yon nouvo pwojè ke m ap kòmanse? Èske se paske m te fini yon seri de bagay? E twazyèm choz, se ki desizyon ke m pran apati de la, ke m pral chanje kòm aktivite. Sa vle di ke ou kite yon tan nan semèn nan pou ka fè entwospeksyon sa a? Sètènman, sètènman. Mwen fè l, epi mwen gen yon vi m panse trè ekilibre, sa vle di ke tout sa m ap fè, m fè l a 100%. Lè m lan medsin, m a 100%, lè m lan antreprenarya, m a 100%, lè m ap opere, m a 100%, lè m avèk fanmi m, madanm mwen, m a 100%, lè m lan spò, m a 100%, lè m lan mizik, m a 100%. Donk, e li enpòtan ke ou travay sou tout aspè lan vi w. Mwen wè gen anpil moun ki gen talan, ki gen pasyon, men ki pa janm viv pasyon yo pou tout sòt de rezon, paske sosyete an di w pa kapab. Si m t ap okipe de sosyete, y ap di ke yon doktè pa ka fè mizik, pa ka nan djaz. Mwen avèk yon seri de zanmi, nou kreye yon, nou pa jis fè mizik, nou kreye yon gwoup mizikal ki rele Medical Connection, yon gwoup doktè k ap fè mizik atravè lemonn. Donk, vi an fèt pou viv, vi an fèt pou viv a 100%. E se konsa m viv, se filozofi de vi m, se sa m wè. Ok. Kounye a, yon moun te ka di, bon, ou rive kote ou, kòmsi se. Rive? Non, si moun di m rive, gade, si moun nan la, mwen pa la. M fèk kòmanse. Non, m poko rive. Non, lè m di rive a, petèt gen anpil moun se jèn, donk yo gen dwa wè w kòmsi ou gen anpil bagay yo gentan akonpli. Pwobableman, wi. Men yo gen dwa di, bon, kote m ye a la kounye a, m gen anpil bagay m ap jere, m pa santi m ka fè tout F yo, oubyen m pa, ki konsèy ou ta ba yo, ki abitid petèt ke yo ta sipoze pran pou yo kòmanse, menm si yo poko ka rive nan yon vi ki konplètman, m te ka di. Trè byen. Ann mete l de fason trè senp. Définir, apprendre, faire. Lè w gen objektif, la première chose, anfen, lè w vle atenn yon objektif, premye bagay fò w defini. Mwen kwè ke se premye kote ke anpil moun echwe, yo pa defini sa yo vle. Ou vle fè anpil lajan, sa ne veut rien dire. Konbyen kòb ou vle fè? E mete yon dat sou li, e fò ekri l. Yo reyalize ke moun ki ekri objektif, premyèman, moun ki di sa yo vle an, gen plis chans ke moun ki pa di l. Answit, moun ki ekri l reyisi plis ke moun ki pa ekri l. Moun ki mete yon dat reyisi plis ke moun ki pa met dat. Donk, fò w trè presi nan sa w vle, defini sa w vle. Ki stil de vi ke w vle, èske w wè tèt ou tankou antreprenè k ap fè speech, k ap fè motivasyon tout kote? Èske w wè tèt ou tankou yon lidè nan zòn ou? Èske w wè tèt ou, donk defini klèman sa w vle. Èske w vle yon vi familyal, men w pa vle twòp strès nan travay ou? Se ou pou konnen. Dezyèm choz, aprann. Ou ka aprann apati de podcast, aprann apati de moun ki fè siksè. Gen yon mantalite lan ke nou genyen, ke nou panse ke moun ki fè siksè pa vle pataje. Se pa vre, yo, moun ki fè siksè vreman, m ap pale w de vre siksè an, li toujou ouvè pou pataje. Donk, aprann de moun ki reyisi deja. E aprann de moun ki reyisi, gen yon ti bagay m renmen yo di, pa pran konsèy lajan nan men moun ki razè. Ok? E se yon reyalite, sa vle di ke ou pral fè yon pwojè, e ou pral mande yon nèg ki pa janm reyisi yon pwojè, ki se petèt zanmi w, se nèg ki t ap jwe foutbòl avè w, men se li ou pral mande konsèy. L ap dekouraje w, non. Aprann de moun ki reyisi. Epi twazyèm etap lan, se fè. Fè vle di pase a laksyon. Ok, les plus beaux projets écrits sur papier, si w pa pase a laksyon, li p ap mache. Wi. Donk, nou ti jan kite burnout lan, nou antre nan, men sa fè pati de la vie aussi, sa vle di lè l klè pou ou, wa. Wi, paske tout sa yo se, pou mwen, m wè burnout lan kòm, se tankou son montay, on avalanch k ap desann. Ou byen ekri l, se sa. Si ou gentan mete estrikti an plas pou l pa desann, ou p ap rive. Donk, si an amon ou gentan mete tout sa pou mete an plas yo, e li gen dwa pa rive, men nou konnen nou nan peyi an tou. Wi, se si, fò n pale de sa. Gen strès, wi, gen sa ki vini jwenn nou. Ki jan moun, daprè ou, petèt si ou menm ou viv li, petèt ou ka pataje eksperyans ou, ki jan ou wè jere strès sa yo, e jan di an, gen de siy de burnout, ke swa demotivasyon, e anpil fwa se peyi a ki fè nou demotive. Gen anpil nan siy sa yo, ki jan ou menm ou te jere sa yo, petèt nan sitiyasyon kote ke bagay yo te anpil nan men w. Wi, wi. E m konnen gen anpil moun k ap tande podcast sa kounye a, yon premye ti kesyon m ta mande w, ki dènye fwa ou pran vakans? Bon, vin reponn. Poko, èske m ka reponn kesyon sa? Voilà. Ki dènye fwa ou pran ti tan pou ou? E m konnen l pa fasil, sitou ke lè w ap pèfòm. Men, kiyès ki antrepriz lan? Kiyès ki baz antrepriz lan? Se ou menm. Kiyès ki aktif antrepriz lan? Se ou menm. M si ke moun ki gen machin, moun ki gen moto, lè w antre nan yon stasyon gazolin, ou toujou di, e, mesye, se yon motè gazolin m genyen, wi. A, se yon motè dyezèl, wi. Donk, sa vle di ke ou trè sousye de ki sa w ap met anndan motè machin ou, men trè souvan nou neglije nou menm. Donk, sa vle di ke pran swen de tèt ou. Pran swen de tèt ou vle di, dabò vle di, fò w konprann valè w, fò w konprann ke se ou kapital sante an, se pi gwo kapital ke w genyen, donk fò w jere l. E pran swen de tèt ou vle di al wè doktè regilyèman, fè dè tès pou konnen, eksetera. Vle di amenaje nan jounen an on tan ke ou p ap reponn telefòn, ay, nou pale de telefòn, sa se yon lòt sous de strès. Ou p ap reponn telefòn, ou p ap reponn ijans, menm si se yon 10 minit nan jounen an, w ap rilaks. E w ap jwenn anpil egzèsis, gen egzèsis yo rele egzèsis de koyerans kadyak, dè egzèsis de meditasyon, de respirasyon, fò w fè l. Pran yon tan nan semèn nan pou ou reflechi sou biznis ou. Paske trè souvan ou an mòd action, men ou pa gen tan pou reflechi. Donk, yon tan nan semèn nan, ke se swa yon aprèmidi, yon dezèdtan, yon jounen, si l posib, sa pral depann de nan ki faz ke w ye nan biznis ou. E fò idantifye siy yo. Lè w wè ke ou gen mwens motivasyon, ou gen mwens enèji, ou dòmi mwen byen, li aji sou sante w, donk, mande èd. Mande èd, ke se swa jwenn yon psikològ, ke se swa jwenn yon doktè, oubyen yon moun ke w alèz avè l, pou pale de sa. Nou menm lan sosyete an, fòk nou pi ouvè tou pou nou aksepte lè yon moun di n sa, ke nou idantifye l. M gen yon zanmi m ki resamman, se yon bagay trè, trè grav, trè, trè tris, ki swiside tèt li. Ou konprann ke se yon moun ki te t ap soufri anpil, ki pa t ka pale, ki te gen tout soufrans sa, e plen moun konsa k ap koute n, plen moun konsa autour de nous, donk il faut être très attentif et très empathique vis-à-vis des gens. Pou ka ba yo posiblite sa. Epi amenaje w, amenaje nan jounen w yon seri de espas pou ou menm. Mizik, dans, spò, bagay ke w renmen fè. Ok, epi zanmi, relasyon, yo reyalize ke pandan epòk Covid lan, te gen anpil peryòd de depresyon tou, paske èt imen an se yon èt sosyal, donk si w koupe l de ti sa ke nou genyen an. E se youn nan fòs nou Ayiti, nou te viv anpil an kominote. Doktè Laplanche, ann pale, kòm nou ann Ayiti, ou konn sitiyasyon peyi an, ou konnen kijan li difisil pou tout moun, men pou antreprenè, sitou nou t ap pale de kijan pou antreprenè, fòk gon foug, gon pasyon, men fòk gon ti foli tou. Donk, e m ap viv sa, strès yo la, pwoblèm yo la, ensekirite a la, ou gen dwa mete tout estrikti an plas, epi gen yon moun ki just vini, oubyen yon gwoup moun ki just vini epi ki kraze sa. Donk, gen anpil sous de strès, anpil sous de burnout, anpil okazyon pou antreprenè vrèman rantre nan sezon de burnout, e petèt gen anpil nan yo ki gentan nan sezon sa a. Kisa w t ap di yo? E mwen gen yon eksperyans ke m viv avèk pitit mwen yo, ki rantre resamman. Alò, fò m di w ke tou lè de, pa gen youn ki etidye medsin, tou lè de etidye biznis. Youn se agribusiness, lòt lan se international business. Epi, lè yo vini, yo vin nan antrepriz nou yo, y ap, mwen toujou mande yo pote tout input, tout sa y aprann de lòt bò, mete du point de vue informatique, du point de vue gestion de système, et cetera, ide yo. E m toujou surpris pou yo di m, de resaman se sa yo di m, papi, tout sa n ap aprann la, li pa ekri nan liv ke n ap li lòt bò yo. Sa vle di ke antrepreneurya an Ayiti gen lè se yon chapit apa ki pa menm ekri nan liv ke yo genyen an. E se, m panse ke se vre, m panse ke e vrèman chapo pou tout antreprenè ayisyen paske e premyèman nou antreprenè gen yon movè, m ta di yon movè chapo ke yo ba yo. E poutan antrepreneurya se youn nan baz enpòtan nan sosyete paske antrepreneurya se li ki pote solisyon a anpil pwoblèm. Tout kote gen pwoblèm se antreprenè ka pot solisyon. Antreprenè a sipoze ap kreye e antrepriz, kreye anplwa, kreye richès. E trè souvan, ils sont mal compris et incompris de la société. Dezyèm choz, gen anpil risk, anpil risk finansye, e pafwa avèk yon sistèm bankè ki pa aksesib pou tout moun e ki pa dans les meilleures conditions d'intérêt par rapport à d'autres pays. Epi, bien sûr, san garanti de retour d'investissement de sa w envesti an, jisteman. E avèk anpil risk, anpil risk de destriksyon, anpil risk ke ou pa ka al travay, nou viv anpil peryòd ensekirite, lòk, tout peryòd sa yo. E antrepreneurya pran gwo kou e an Ayiti an jeneral, e kontinye gen moun k ap envesti. Donk vrèman chapo pou tout moun sa yo. E li mande anpil lafwa, li mande anpil vizyon, men li a risk tou pou ke gen anpil burnout, paske li mande pou dedouble, w ap reflechi yon pakèt bagay ke ki pa nòmalman ou pa ta sipoze ap reflechi, e bagay sa yo dans une société ordonnée, e avèk rigè e jistis, epi w ap jere yon pakèt bagay ki pa depann de ou, ki fè w pèdi tan, e chak jou. Donk, w ap pase de kriz an kriz, d'urgence en urgence. E, donk, c'est une réalité. Entrepreneurya difisil an jeneral, men entrepreneurya an Ayiti patikilye, ankò pli difisil. Men m panse ke li gen tout richès li tou. Li gen tout. Ou gon santiman, mwen menm pèsonèlman, m gon santiman chak fwa ke m reyalize yon bagay pou Ayiti, m gon santiman de sinifikasyon. M gon feeling ke m ap pote yon bagay pou kominote m. Ke mwen, m pa gen okenn dout, kèlkeswa peyi ke m ta ale aletranje, m t ap reyisi. Se mindset ke m genyen an, men m panse ke santiman de satisfaksyon ke m genyen, ke m ap fè pou kominote ayisyèn, m resevwa anpil d'Ayiti, ke m ka remèt Ayiti, m panse ke l gon gwo meaning tou. E se youn nan sekrè pou pa fè burnout. Se youn nan sekrè ke fò w chache yon sinifikasyon, fò w chache yon meaning nan sa w ap fè a. Enplikasyon sosyal, angajman sosyal. M ap pale anpil, m pa konn si w vle ajoute yon bagay sou yon direksyon ke w vle ale plis. Wi, m ta di anpil nan sa w di yo, mwen ap viv yo, e m konnen anpil nan zanmi e lòt moun ki ap fè biznis, ki pran, ki gen kouraj rantre nan fè biznis malgre tout sa ke n ap viv, sitou antanke jèn nan peyi a, yo m retwouve nan sa w di an, e m ta di vrèman, kapab gen yon vizyon de ki kote w prale, pou ki sa w prale kote w prale a, li vrèman, se youn nan bagay ki kenbe nou. E m panse, pandan konvèsasyon ke nou te genyen, e ke nou genyen nan podcast sa, li klè ke se yon bagay ki kenbe w, si w konnen pou ki sa w la, e ki kote w prale, ki fè ke. On antreprenè toujou kwè ke demen ap pi bon. Wi. E m kwè ke se sa n kwè pou Ayiti. Pa kwè dan le sans espere, men gen konviksyon. E la sèl choz, fò n poze akt pou sa rive tou, fò n poze aksyon pou sa tou. Men se vrè ke nou gen anpil challenge. E lè w gen yon challenge de menm, ou pa menm konn si w ap rantre lakay ou, e san konte antreprenè ki pèdi kay, antreprenè ki pèdi biznis, e tout ce que ça demande, li vrèman tough. E li, m pa pral di li nòmal, men li konpreyansib ke yon moun rive nan burnout, sitou an Ayiti. M te gen yon sezon kote ke m te ka di anksyete, burnout, stress, whatever sa nou vle rele l la. Men yon sezon ki te vrèman difisil. Epi nan terapi, psikològ mwen te di m, se tankou m gon boutèy, dizon yon boutèy dlo, epi gon ti twou anba l, chak fwa w ap vide dlo, men l ap degoute. Donk, sa k enpòtan se ke fò w kontinye ap ranpli boutèy la, menm si l ap devide, paske jis Ayiti gen pou l chanje, men an atandan, li ko jan li a, donk gen ti twou nan boutèy la, men fò w toujou ap plen boutèy lan. E jan w t ap di an, pa rapò avèk, ke se swa vizyon e misyon pou ki sa w la, ke se swa avèk des habitudes, jan w t ap di an, kote ke ou pran tan pou fanmi, ou pran tan pou lafwa, ou pran tan pou e lòt F yo, wi, m ap sonje. Pou fitness, e tout lòt abitid sa yo, li enpòtan, se de ti bagay, se tout sa yo, se kòmsi w ap mete dlo a nan boutèy la, epi. Men, ou di yon bagay ki fè m plezi, ou di ou t avèk yon psikològ. Wi. E se trè byen, paske se yon tabou tou ke m genyen an Ayiti, ke nou pa al wè psikològ. Psikològ, psikyat, e maladi moun fou. E poutan se pa vre. Li lojik pou nou ke si w gen maltèt, si w santi tansyon w monte, si w gen yon pwoblèm jinekolojik, ou al wè yon doktè pa rapò a sa. Donk, se menm jan gen aspè fizik lan, gen aspè mantal lan ki ekstrèmman enpòtan. Se pou sa, pa egzanp, lan Mind Body Haiti, sant ke nou genyen an, nou vrèman gen yon vizyon global sa de mantal, fizik, emosyonèl. Se pou sa nou gen de psikològ sou plas, nou gen apwòch olistik jeneral. Tout moun ki santi ke l ta gen yon burnout, vin nan Mind Body Haiti. W ap jwenn solisyon pa rapò a sa. Men, alò pou fini avèk bagay psikològ, nou aksepte ke yon ekip spòtiv gen de coach, yo gen de masè e yo gen de psikològ pou ede yo avèk jesyon strès la. Donk, poukisa nou pa aksepte l pou nou menm ki gen yon antrepriz k ap jere de anplwaye, ki gen sousi de fami, donk li nòmal. E ki bezwen pèfòme tou, menm jan avèk yon atlèt. Se sa. Donk, m ankouraje nou okontrè, al jwenn yon psikològ, psikològ ke w santi w alèz lan. Ou pa bezwen al, ou pa bezwen an depresyon pou al wè yon psikològ. Ok? Ou gen dwa, m ap ba w yon egzanp byen senp. Lè pa egzanp yon doktè li pèdi yon malad oubyen gon bagay ki mal pase pou li pa rapò a yon tretman, li sipoze al wè yon psikològ tou. Ok? Paske se yon chòk emosyonèl ke li ye. E fò w mete w anfòm pou pwochen moun k ap vini an, pwochen ka k ap vini konsa, ke wa menm ke w ka jere l pa rapò a sa. Donk, se pa yon bagay ki nan kilti nou, men fò n genyen l. Èske se yon abitid ou vin devlope oubyen kòmsi m sipoze lè w te lekòl yo pa t ap di w ale kay. Non, non, ditou, ditou. Bon, le fèt ke m nan domèn pa m, mwen nan domèn byennèt, mwen vin an kontak avèk nosyon sa yo e pou mwen se de bagay ki totalman natirèl. M gen psikològ nan ekip mwen, nou gen Mélodie Benjamin, nou gen Rosine Benjamin, donk nou gen anpil nosyon ke m aprann e m an kontak tout tan. E m wè enpak moun ki swiv psikològ pou de difikilte, m ka di, emosyonèl ke yo gen avèk moun ki pa swiv li, ki di, ah, mwen m tough, m ka jere tout sa, et cetera. Et on voit les résultats. Nan menm kesyon tough la, mwen tough, et cetera, gon bagay an Ayiti, nan kilti nou, nou pa aprann fè, nou pa aprann pataje doulè nou, soufrans, pa doulè, soufrans tou, men sousi nou yo. Sousi nou. Donk, e lè w ap fè antreprenarya, ou gen anpil sousi. Ou just di, ok, m ap fè biznis, sa di, m tou di, vini, tout sousi yo, vini, vini. Donk, lè yo vini konsa, nou bezwen, li enpòtan pou anpil fwa, nou, sitou si se yon antrepriz ke on sèl moun kreye, se li ki gen tout chaj yo, li pa pataje oubyen li pa toujou gen moun li ka pataje yo. Ki jan w te ka di, paske pataje a enpòtan, men pataje avèk yon moun de konfyans pi enpòtan toujou. Donk, ki, m te ka di pawòl de sajès ou ta genyen pou antreprenè ki vle, ki reyalize, li wè podcast lan, li tande podcast lan, li ouvè, li di ok, m gen pou m vle kapab pataje, men fò m fè l byen. Donk, ki pawòl de sajès ou ta genyen pou moun sa, pa rapò avèk ki jan pou l pataje, ki lè pou l pataje, a kiyès pou l pataje? M panse ke moun ke l ap pataje avè l, petèt li ta sipoze gen de karakteristik. 1, se yon moun ke l fè konfyans. Se yon moun de konfyans e ke l fè konfyans. Se pa yon moun ki pral met afè w deyò. E se yon moun ki renmen w, ki vle byen w. E dezyèm choz, se yon moun ki gen aptitid, kalite, konpetans pou l ede w. E ou ka toujou, sa m ap di an kanmenm a doub mezi, paske gen de moun ke petèt jis le fèt de pale, gen de lè se ou jis bezwen yon moun tande w, men ki pa fòseman ba w solisyon. Men gen de lè ou bezwen plis ke sa. Donk a se moman se yon moun ki swa pase la deja, swa ki gen plis aptitid, swa se yon mentò, swa se yon bon zanmi, swa se madanm ou, swa se mari w, e ki e a se moman ki ede w soti, oubyen menm si l pa gen solisyon, ki refere w a yon lòt moun ki ka ede w pa rapò a sa. Men trè souvan la, le burn-out vient aussi de la solitude ke antreprenè a genyen. Li santi l sèl fas a yon seri de sousi, fas a yon seri de pwoblèm, li pa pataje. Gen de lè se pa pwoteksyon tou, li vle pwoteje madanm li, li vle pwoteje, jan w di, yon seri de lòt moun. Sof ke sakrifis pa vle di destriksyon. Il faut que an menm tan ou pwoteje tèt ou. Èske w ta di l saj pou antreprenè pataje sousi biznis avèk yon lòt antreprenè ki swa konpetitè oubyen ki pa konpetitè? Mwen menm, mwen pataje sousi biznis mwen avèk mentò mwen ou avèk lòt moun ki, ou wè nan lavi, m panse gen de tip de moun ki enpòtan pou siksè w. Se moun ki kote w ye an, ke w ta renmen menm jan avè l, oubyen moun ki ta renmen al menm kote avè w. Donk, si m gen yon lòt antreprenè ke nou pataje des valeurs kòm entegrite, respè, onètete, e menm si nou pa nan menm domèn, menm si m pa gen enterè nan biznis pa l ou envèseman, m ka pataje de bagay avè l. Men natirèlman, fòk gen yon santiman de konfyans ki renye, sètènman. E se konfyans lan tou anpil fwa ki difisil, paske nou tèlman pase, ke swa nan peyi a oubyen pèsonèlman, ke li difisil pou nou fè konfyans. E gen yon liv ke m te li, jisteman, li te pale de Brené Brown? De Speed of Trust. Konfyans, se youn nan eleman ki pi enpòtan nan tout relasyon. Relasyon de koup se sur, men nan biznis tou. E konfyans se yon bagay ki pran tan pou bati, men se yon bagay ke w ka pèdi an yon segonn. Donk, se youn nan eleman enpòtan jisteman nan sa w ap di a. Nou sot fè yon bèl diskisyon sou burnout, m panse nou pran tout sijè a nan tout fas li. M ap kite w avèk yon dènye pawòl, yon dènye mesaj oubyen dènye konsèy ou ta renmen kite pou antreprenè ki tande podcast lan, ki renmen sijè a oubyen ki ap aprann de sijè a, kisa w t ap di yo? Premyèman, m felisite w paske w se yon antreprenè. C'est une voie, se yon wout ke pa gen anpil moun ki pran l, ou menm ou deside pran l. E le jou ke w deside pran l, jan w di an, li mache avèk pwoblèm, challenge, defi. Men li mache anpil avèk anpil de satisfaksyon tou. Satisfaksyon finansyè, satisfaksyon de devlòpman, satisfaksyon de ou kite yon eritaj, ou santi ke w fè yon diferans nan kominote w. Sof ke si w pa pran swen de tèt ou, si w pa pran swen de pi gwo kapital ki egziste, se kapital sante w, kapital tèt pa w, ou p ap ka reyalize rèv sa a. So, pran tan pou tèt pa w, menm lè ou gen challenge, menm lè w nan yon sezon de devlòpman, ou nan yon sezon de fò w met pye w sou akseleratè a, men pran tan pou tèt pa w, pou byennèt pa w, jere sa w manje, jere fizik ou, jere emosyon w, pa ret avèk moun ki negatif. Toude de podcast, tande de podcast tankou podcast Kle, epi antoure w de moun ki pozitif, e jwenn yon bon anviwònman, yon bon anviwònman sosyal de moun, de zanmi k ap ankouraje w, ki p ap kraze w, tout sa yo rantre nan bòn jesyon. E vin nan Mind Body Haiti, se youn nan kote ke jisteman ou pral jere fizik ou, jere emosyon w, jere sipleman w, gon pakèt sipleman ki enpòtan pa rapò a sa. E redefini sa w vle regilyèman, priyorite w, Gen yon seri de bagay ki te enpòtan pou ou il y a 2 ans de ça, e kounye a ki diferan. Epi, an definitiv, defini c'est quoi le but de la vie pour toi. Paske pou mwen, le but de la vie, c'est d'être heureux. Donk, chache kisa k fè w ere. E trè souvan, sa k fè w ere, se pa fòseman al nan lanmè, plezi, eksetera. Se, li ka pi pwofon ke sa. Donk, chak moun gon bagay k ap fè l ere. Fè w ere a gen dwa jisteman bati antrepriz sa. Fè w ere ka jisteman kreye yon eritaj, kite, fè yon diferans kay moun. Le jou ke w wè l konsa, ou p ap leve le maten pou al travay, w ap leve le maten pou al akonpli misyon w. Donk, se konsèy sa ke m ta bay moun. Mèsi, Doktè Laplanche, paske w te pataje plato a avèk mwen pou bèl konvèsasyon otou de burnout. E mèsi a ou menm ki t ap swiv Pòt Kle, nevyèm epizòd sa nan pòdkas lan. Nou ankouraje w pataje l avèk yon moun ou santi sijè a bon pou li. Nou ankouraje w swiv Kle Ayiti sou rezo yo. Epi n ap tann ou nan pwochen epizòd la.